Sa vle di, m pa konn si, pou m klarifye l pou tout moun, m pa konn si Blondedy achte views li ou pa. E dayè, ki mele m si l ta achte l ou pa? M pa konn sa lòt atis yo fè. Men m konnen anpil timoun ki pa fè mizik, ki fè des millions de views online poutèt yo met tèt yo nan yon kote ki, bon, poutèt yo ka achte views. E se reyalite a. Quelle est ton origine? Mon origine, je suis haïtienne. Epi pou sou bò manman a papa m, mwen, manman m mwatye ayisyèn, amerikèn, libanèz. E sou bò papa m, se yon ayisyen ameriken. E m kwè yo gon ti fransè. M panse Garout se fransè. So, wè, se sa, mes origines. Men, natif natal cheri doudou. Ann wè. Kilè w ap fè yon lòt track a Izolan? Byento. Byento, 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 byento. I see a question in there. When am I releasing the video for Sirène? Mesye dam, m bezwen Sirène sou Spotify depase 100 000 views. Tann, ekout. Sa vle di, si nou menm nou gen Spotify, al tande, ale ekoute Spotify, streame fò. Et quand ça arrive à 100 000 vues, je vais annoncer quand est-ce que je vais sortir le clip. So, en attendant, on attend, on va attendre. Et je dois dire aussi, bientôt, on va sortir un autre morceau. Un autre morceau. Let's see what other question. À quel âge ou kòmanse chante e ki gwo moman difisil ou? Bon, m panse depi m gen 13 an, m kòmanse ap ekri pou moun, 14 an. Epi, moman difisil yo, moman difisil mwen yo nan mizik, m panse se kòmansman an. Lè, konnen, lè fò m aksepte le fèt ke m ap fè mizik, e se vi m, sakrifis m oblije fè pou m vin pi fò, e aksepte le fèt ke m oblije, bon, jan m di w an sakrifis. E fanmi m nan kòmansman, e yo te toujou ban m sipò yo. But m panse yo pa t ka konprann poukisa m fè chwa hip hop, poukisa m fè chwa fè mizik. E apre yon ti moman, apre plizyè mizik kòmanse soti, yo kòmanse konprann mwen. E se de la ke tout bagay vin chanje. Men moman an te sipè difisil. C'était super difficile à vraiment faire ce que je voulais faire et essayer, je veux dire, prouver que la musique c'était ma vie et je voulais donner toute ma vie à la musique. C'est ça. Let's pick another question. Oh, this is so nice. Thank you so much. I'm gonna keep working. I promise I'm gonna keep working. Èske makiyaj la bon? Bon, m konnen te gen yon pakèt kesyon sou tweet Carel la. M konnen majorite nan nou ki la, se pou sa n vin la. So m te vle klarifye yon bagay. Mwen menm, m se yon moun ki fè tout sa m fè ak kè m. Sa vle di, repons ou wè m bay Carel la, se poutèt se yon verite ke m panse tout moun gen dwa konnen. Konprann mwen? E pou moun ki pa okouran de sa k pase, Carel te fè yon tweet, e mwen menm mwen retweet li. Carel, tweet Carel di an se, ou, nou pa ka konte, nou pa ka di yon moun gen talan baze sou views li genyen. E mwen menm, m reponn Carel e mwen di, lè moun yo kòmanse konprann ke ou ka achte views, sa vle di nenpòt timoun ki pa menm gen followers ka achte ads sou Google Ads, e ke gon nivo popilarite ak views ke w ap genyen, ke w gen talan ou pa. E mwen menm, m reyalize ke nan menm moman semèn nan, gon atis, yon atis feminen ke m respekte anpil, ki rele Blondedy, e ki fèk lage yon mizik. E tout fanatik li yo vin panse ke m t ap pale avè l. Men, gad figi m. M pa t ap pale avè l. M pa t ap pale ak pèsòn. M t ap just pale jeneralman. E m konprann kote poukisa yo ta panse yon moun ta di sa, men mwen menm, Niska, mwen menm Kanis, m pa yon moun ki pral kritike yon fanm. M pa sa. M ta fè l lontan deja. Si m te vle rapwoche ou di yon bagay ki t ap fè m egri ou mechan, m t ap chache fason m te ka fè l. M te ka kòmanse l avèk yon bif mizik, e mizik m konn fè. Sa vle di, mwen menm, m te just vle klarifye pou tout moun ke mwen menm, M pa gen pwoblèm ak kèlkeswa moun nan. M kontan pou tout moun k ap fè gwo views online. Mwen menm pèsonèlman, m poko, m ka di ke m poko nan yon plas nan vi m ke m santi m, m ta santi m anvi egri yon moun oubyen anvi jalouz sa yon lòt gen. Mwen m fokis sou sa m genyen an. Ti sa m genyen an, ti fanmi m, ti mizik mwen, se sa k fè m kontan. E sa vle di m pa konn si, pou m klarifye l pou tout moun, m pa konn si Blondedy achte views li ou pa. E dayè ki mele m si l ta achte l ou pa. M pa konn sa lòt atis yo fè, men m konnen anpil timoun ki pa fè mizik, ki fè des millions de views online poutèt yo met tèt yo nan yon kote ki, bon, poutèt yo ka achte views. E se reyalite a, fòk nou aksepte sa. Se reyalite a. So, sa se te pou m klarifye sa k te pase lòt jou an. E pou tout fanatik Blondedy yo, pou nou konnen, m pa gen okenn pwoblèm avèk atis nou an. E dayè, m se yon moun ki toujou ap sipòte fanm. Sa vle di, se sa k reyalite a. Anyways. Yon lòt kesyon ke m te wè, pa ri m non, sa m pral fè a, m pral fè yon bagay biza. Yon lòt kesyon ke m te wè anpil, se poukisa m fè chwa rantre nan mache fransè a? E èske mwen abandone mache kreyòl la? M pral reponn nou byen. Chwa pou m rantre nan mache fransè a, se poutèt m anvi evolye. M p ap janm ka kite Ayiti. Dayè Ayiti e la m kòmanse. Se gras a nou ke mwen ka fè mizik. So, mwen al nan mache fransè an pou m ka aprann yon nouvo lang, pou m ka evolye. E se poutèt sa, se gras a nou menm ki vin avè m tou, ki sipòte sa m ap fè a, ke TikTok ap mache, ke Sirèn ap mache, ke tout bagay ap mache. So, m vreman, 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 vreman fyè. So, se sa m t anvi di. E pou mache kreyòl lan, m p ap janm kite HMI lan. E mwen ki rèn hip hop HMI la. Chache lòt rèn wi, yo mèt rèn wi. Mwen menm, se rèn nan ti monn pa m nan. Epi that's it. Èske m bèl? Where else am I supposed to put this powder? Look. Which one? Look. Under your eyes, in between your eyebrows. Here. Here? Yeah. Don't put too much of it. Voye l bay Pilat. I'm done. Voye bif la bay Pilat. I'm done. I ain't got time for this.